Salut à tous, je suis Juliane Joseph pour Bulletin Express. La mort des trois membres du groupe Barricade Crew a touché beaucoup de gens dans différentes couches sociales et a entraîné plusieurs marches à travers Haïti et ailleurs. À West Palm Beach, plusieurs groupes de rap ont célébré la vie de ces jeunes au cours du week-end. Jodi a la, n ap fè yon ti selebrasyon isi pou nèg yo, pou nèg yo ka konnen nou panse avè yo tou. Nèg yo nan vi nou tou. Menm si se pa fanmi nèg yo ye, nou chonje nèg yo. N ap voye yon kout chapo pou nèg sa yo, paske yo fè hip hop kreyòl la rive kote li a. Nou menm nan Amerika, nou still renmen sa nèg yo fè pou nou an. M te konn de twa nèg yo, Kadafa, tankou Kadafa. Bò lakay mwen misye te rete. M ta renmen pou nèg Ayiti yo, pou nèg Ayiti yo travay pi di, pi plis nan sa y ap fè a. Nou menm n ap travay pi di ke pou yo tou. Les funérailles ont été chantées samedi 21 juin à Port-au-Prince. Plusieurs milliers de personnes ont assisté aux funérailles collectives de ces quatre jeunes rappeurs. N'hésitez pas de nous donner votre avis sur Bulletin Express et pour le faire, veuillez nous contacter à Bulletin Express à commercial telelakaytv.com. Je suis Juliane Joseph pour Bulletin Express.